Detay ki te chele moman lavi mennen l Etazini, nan lakou Boston, se la l ateri. Pwoblèm traka avèk sikonstans lavi fè madanm Detaye kite l nan kay la. Yon aprèmidi, Detaye rele kèk zanmi pou yo al pran ti plezi. E se la a yon istwa pral kòmanse. Depi w manyen zòrèy ou tèlman l fè fredi papa zòrèy ou ka tou ret nan men w. Pandan n ap di sa, pandan w ap pale bagay sa, Chili gon fredi ki rèd ladan l. Lè nou vin, lè m rive bò isit, nan Boston, moun yo di m, m ap pè fredi, m p ap ka rete. Men brother, e pa pou nèg Chili, e pa pou nèg Chili. M pa pè, m pa pè, paske Chili m soti. E li k fè mas fredi a, e li k fè mas fredi a. Dirèk. Non monchè, e li k fè mas fredi a. E pou moun ki sot Ayiti. Si w pa t konn sa, ou wè Chili, li fè yon fredi imid. Ou menm ki foute Chili. Misye ki sot Ayiti ki vin Boston. Pa gen pwoblèm avè nou, nou pa pè fredi, menm si nou la, depi n la, e la k gen pi gwo fredi. Sa pa pwoblèm, paske lè nèg Chili a vin la, ou pa p jwenn yon nèg Chili vin la pou l ap plenyen. Pou l ap plenyen, menm jan avèk lè nèg la sot Ayiti. Men mesye, a, sa nèg Chili anvayi nou la, m pa nan kaka sa non papa. Sa w pa vle a li w ap pran. Sa w pa vle a li w ap pran. Enben nèg Chili pral kite kòb la nan mouda nèg. Epi kounya nou menm. Sa m te konn ap di, sa m te konn ap di. Sa m te konn ap di, nèg Chili pa dyaspora. Nou vin nan mouda w. Nou vin nan mouda w. Nou vin nan mouda w. Nou te di Chili pa dyaspora. E pa te di nèg Chili pa dyaspora. Ebyen kounya sa nou ye. Kounya sa nou ye. Sa nou ye. Men nou la. Men pwoblèm nan, ou te di ou fè plis kòb ke nou Chili. Sa w pè di isi a? Nèg Chili fè kòb tou. Men e frekan n ap fè nèg Etazini kite. Ou te di nèg Chili pa dyaspora, men nan moun. Kisa n ye kounya? Sa n ye kounya? Detay yo pa yon kòb. Bon pa tande misye. Avè ti nèg se mistè tande. Kisa n ye kounya? Sa n ye kounya? Dyaspora. Bon dyaspora. Dola vè. Dola vè. E dola li ye. Pa gen pèso la. Pa gen pèso. Bon, bon, mesye, bon, bon. Men kaka. Sa gen la? Men, Ti Kris ap vini. Mesye, ou wè towo sa? E pa gen Ou pa konn misye? Non, mesye, ou mèt di sa w vle. Ou wè depi misye vin nan yon baz? Ou mèt di sa w vle. Li pran tout boutèy la e li p ap achte. Ou mèt di sa w vle, baz. Towo sa? Enesi l ye. Towo sa depi l vini baz, tout otan boutèy la pa tòde l pa prale non. Pa prale. Misye p ap achte. Bon, boutèy la konn fini. Boutèy la konn fini, misye tòde l. Yo, monchè. Ou fou menm. Tout otan boutèy la pa tòde l pa prale non. Yo, yo. E l p ap achte! Se sa k bagay la, li p ap achte! Kite m pale, min. Yo, m gon nouvo fanm la, min. Ou konnen m pa gen machin, m pa gen frèch. E nou menm ki konn ede m, ban m manje, ban m bwè, ban m bagay. Jere m! Paske m bezwen machin, m bezwen linèt, ti mont, ti bagay. Yo, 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 sa bon, sa bon, papa. Ban m eseye m wè. Mesye, nèg sa, mesye. Nèg sa p ap kite nèg alèz menm non, mesye. Oh, sa bon, sa bon. Jan nèg la byen pase la. Sa bon, sa bon. Monchè, talè. Ban m eseye sa m wè, talè. Oh! Oh! Brother, e konsa misye fonksyone, man. Epi ti pa nou, nou jere l, nou jere l. Jere, ou mèt jere misye. Paske ti fanm sa, fò m byen pase avè l. Jere l non, papa. Nèg sa p ap kite nèg alèz menm non, mesye. E pa pou mwen. Nèg sa pa alèz. Yo, pa pale konsa, e zanmi m ou ye, depi m fon bèk, w ap fon bèk tou. M ka voye w ale tou. Sa se krèy. Krèy. E, Maxo, se krèy. Tonnè boule. Ou wè fanm sa, ou wè fanm sa, depi m rive a djakèt la, m tou bon. Men kaka. Mezi m ba Ou pa konn nèg la. E bay fanm nèg a ba l bagay. Yeah, sir. Depi nèg sa, depi nèg sa rive yon kote, mesye, nèg sa. Bon, ou pa konn nèg la, w ap pran rad nèg la met sou ou, mesye. Eh, bòs Maxo, ban m di w yon bagay, papa. Ou gon Range Rover tou nèf nan mouda w la, papa. E li m ap prete, paske. Machin mwen an, hein? Wi, paske fò m bay fanm nan tout nouvo bagay yo. Hein? Ap jere misye? Enben, jere nèg la, paske nèg la e piti nou li ye, nou pa ka kite nèg la blaze nou. Misye gentan nòmal vre. Prefere w tonbe, prefere w mouri papa. Non, m konn tout bagay papa. Yo, frè, m pral dèyè fanm nan, tande papa. Degaje w papa, n ap tann ou. M pral dèyè fanm nan. Degaje w, ou bezwen kay tou menn? Non, kay aprè. Oh, èske nou wè m fre pou fanm nan? Non, ou bon, ou bon, ou bon. Ou move, ou rèd wi, ou rèd wi. Epi pou m ba nou respè a papa, paske nou jere m byen. E patnè, fò w travay, ou pa ka plede chak jou nou la k ap jere w menn. Fanm isi renmen byen sanswe twòp papa. M gen tout sa m gen bezwen yo la. M al dèyè manzè. Ou nan sans mwen cheri. So, m pap ba w manti. Ou ban m pwoblèm anpil wi men. Non! Bay serye la. Oh, you a beautiful baby. Men gratè a, men gratè a. Oh, bon, men, men. Men kaka. Ah, fanm nan konnen pa kite pou li, papa. Ou konn si l gen fanm ladann vre ou menm? Fanm nan konn. Ou pa konn si l gen fanm ladann monchè. Nèg ti djòlè sa, nèg ti bagay djòlè, ou konn si l gen fanm ladann vre? Sak sou li? Si l ta gen fanm vre, sak sou li la? M ap tann li vin la pou l di, m ap tann li pa wè fanm nan. Oh, sa k gen la? Nou reyini, nou poze. Bay djòlè, mesye. Vini, papa. Kot fanm nan, kot fanm nan, kot fanm nan? Kot fanm nan? M vin on mèb la. Kot fanm nan? Ou pral wè l. Oh, gen bagay, gen bagay. Epi men mèb la, men mèb la. Fanm ou men. Oh, cheri, kote w konn mesye sa a? Ah, ou konnen. Non, monchè, anvan m pale, anvan m pale, m ap pran yon kout gwòg. M ap pran yon kout gwòg. Ay, anvan m pale, m ap pran yon kout gwòg. E pou nèg sa w kite m nan? Anvan m ap pale, e pou nèg sa w kite m nan? E pou li menm menm kite w la wi. Ou genlè pa wè nèg la? Oubyen ou pa wè nan je w? Ou pa wè ki machin m sot desann la a? M kite avè w twò ta. Ebyen, Maxo, apre sa t fin fèt la, m ap oblije ale, m ale. Yo, w ale kraze baz, man. M ale kraze, m oblije ale, jan bagay la ye la, m oblije ale, mesye. Pa mwen, mesye a, mesye. Non, sa e djakèt mwen. Ou gon bagay ou pa t konnen. Non, ou pa ka blaze m. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ban mwen, ban mwen. E zanmi m ou ye, ou pa ka blaze m konsa. Kilè m te gentan konnen? Kilè m konnen frè m? Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Maxo, eskize m wi. M oblije ale, frè m. M ale. Monchè, monchè, yo. M ap mennen w ale, men mwen ki t al deyò lakay ou yo. Tann mwen non, ey, Maxo, tann mwen monchè. Ebyen men m ap ret la men menm. Yo brother, ban m, ban m, ban m, ban m, ban m chèn mwen menm, ban m. Oh, ou pa ka blaze m konsa. Sa misye ap di m la? Ban m bagay monchè. Fout vin prete bagay mwen fè oubyen vin blaze nèg la la menn. Oh, ou pa ka blaze m konsa menn. Oh. A fout gon goud nan m. Oh. Zanmi w mwen ye, m konn prete bagay nan men w baz. Oh, ou pa ka fè sa devan fanmi. Maxo, ki mennen, ki bagay misye ap vin di m la menm? Celui qui boit, boit bien. M konprann kou a tande. Pa gen pwoblèm. Cheri ban m di w yon bagay. Wè sa k pase an la a? Se pa anyen l ye, oke? Dayè madanm ou gentan nan men w deja. Sa nou pral fè, nou pral travay pou nou ka gen plis ke sa, oke? Cheri, m pa pèdi nèg sa yo pou anyen non. E nèg sa yo k ban m manje, e nèg sa yo k ban m bwè. Yo, cheri, m ale, papa, m p ap rete, m ale. Bebe, cheri! Yo, tann mwen! Chak jou dòmi ou leve, fò w di Bondye mèsi. Gad nan kisa m vin tonbe mesye. Liv lavi a gen anpil chapit ladan, gen anpil leson nou te sipoze konnen deja. Twò prese pa janm fè je louvri. Yon lòt epizòd se pou yon ti tan ankò.